la, m poze. Ou konnen, ti men ap ban m pwoblèm, m poze. Di m sa k pase non, pitit. Ou te jwenn avèk nèg la? Mache, pitit, mache, m jwenn a nèg sa, nèg sa, pitit. Nèg la di m li fin ta, l p ap ka ret pale ansanm avè m, tout sa m fè l pou l rete, l pa vle rete non. Sa ti vin, pitit, pandan w di sa, m kwaze avè l vini an. Sa, tout manman l. M kwaze avè l, li di m pye l toujou ret menm kote a. Se vre? Ah, pitit, m ap rive sou li an gran bout bèf. Bon, m rive sou li. Pitit, pandan se tan sa ou pa wè Rose? M pa janm wè Rose non, pitit. M pa wè Rose. Oh, pitit, fò m jwenn avèk Rose, wi, pou l ban m nouvèl. Oh, fò nou ta wè a Rose. Oh, fò Rose vin bay nouvèl nan baz, paske m voye Rose konsa, epi li pa regle anyen menm. Pou m pa janm wè l, m pa janm tande l. M rele l pa rele m nan telefòn nan. Li pa janm rele w? Non. Sa k ap di, sa k ap fèt, vin nan baz. Hey! Kounya m sou nou la. Wi, manman, nou la. Ou byen rive. Oh. Koupe. Dat sa w te dwe mere chita. Fò n avanse ba l chita. Oh, yo gen kanpe ba, e nan mitan pou m chita pou m bay rapò, pa mete m. Kanpe kote w te kanpe a. E, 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 mezanmi plezi tounaj, ok? La tounaj la kanpe, gon erè k fèt. Ok, n ap repati. Kounya nou menm ki pral di chita pou chita. Tounen, l ap retounen? Non, m pale avè nou wi. W ap di, eh, pitit, vin chita nou pou pale. Pa bliye sèn ap dirije pa kameramann Jenny, sèn dirije pa DG Tiben. Plezi tounaj. E Benson, Benson k ap parèt, Popo. Yes, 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 la, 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 la. Nou zòn, nou nan Simè. Plezi tounaj li ye. Yeah. Silans. Rose pa vin bay manti la non, kòman 1500 an? Dyaspora sa se, wi, dyaspora sa lè l ap bay kòb, e kòb li bay wi. 1500. Li di li pa gen kòb sou li, se sa l te genyen li m jwenn. M pa gen pwoblèm, konbyen k ap tonbe nan laj la la? Ba nou 1000 pou nou de. Kòman 1000 pou nou de a? Kòman m pral fè? Nou chak ap jwenn 500. Anben pa gen pwoblèm. Ou twò konn kòb tande ou menm. Ok. Ou konnen pitit. Pa tande. A lajan m nan pou okipe ti ben nou an. Pa gen pwoblèm pou mwen. Jan pou ap met nèg sa anlè pou ap envite l sòti. M ta renmen lè lajan ap rive nan baz la konsa. Epi pou ap okipe ti ben avè l. Ou byen okipe l pou m wè ki rapò ti ben sa bay. Ok. Pa pale non pitit. Kase tout tèt ou fò kite. Pawòl ti ben. M ap jwenn ak ti ben kanmenm e fò mwen ak ti ben. Ey, ey, ou sa pou.